E, jan m ap gade a la, talè fò m fon plimen. M koupe sa a mwen, tanpri. An! Ou pa selibatè ankò? M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Sa w ap di la, ou pa konnen selibatè yo plimen plis pase moun ki an koup yo? Talè a papa m fè m yon bagay m pa renmen n non. Poukisa? Mwen menm ki wè m lan 2 mwa depi m pa fè bagay, kounya la m preche pou m antre lan douch al m al bat yon ti laponyèt. M koupe sa a mwen, tanpri. Menm kote a misye vini l fè m sote. E pa lòt anyen non, on souflèt pou te pouse l, pou konnen si w prete grenn nan men l. Peyi a k bloke a pa bon mwen menm non. Poukisa? Jan m ap gade a la, san se tout bagay yo vle moute lan peyi a nèt wi. Sa misye di la? M pa konprann. A pa talè a la, mwen menm ki gen 250 goud lan men m, foli sou moun mwen moute, m di kite m al lan bouzen avè l. M koupe sa a mwen, tanpri. Lè m parèt depi lan pòtay la, o m tande 500 goud yo fonksyone. M pa konprann. Pandansetan, yon bagay 50 goud li te ye, yo moute l 250 goud. Kounya la, la maryaj twò bèl, m tande 500 goud li ye kounya. Bon, e mwen k pa gen espwa lòt kòb ankò a. Jan m ap gade a la, piga senti m bloke non.